Moun telefòn Samsung yo, videyo sa fèt pou ou. Ou menm ki gon telefòn Samsung, ale nan mes fichiers sou telefòn sa, m pral ba ou pi bon metòd ou kapab maske foto avèk videyo ou sou telefòn sa. Kisa w ap bezwen fè? W ap chwazi yon folder ou gen dosye w ladann. Ann di m chwazi folder sa. Epi folder screenshot sa, m ta bezwen maske li. Kisa m ap fè? M ap kite dwèt mwen sou folder sa. M ap klike sou 3 ti ba sa k anlè yo la. Epi m ap klike sou renommer. Devan mo screenshot la kounya, m ap ann jis mete yon pwen epi m ap klike sou renommer. Jan n kapab wè a, fichye screenshot la li menm, li disparèt. Pou m kapab wè folder sa kounya, m ap klike sou 3 ti ba sa k anlè yo la, m prale nan paramèt. De paramèt, w ap wè opsyon ki make afficher fichier système masqué. Aprè m just klike nan opsyon sa epi m ap fè back. Men folder screenshot m te kache a. Kounya la pou m maske li ankò, fò n klike sou 3 ti ba sa k anlè yo, m prale nan paramèt, epi m ap dezaktive opsyon sa, afficher fichier système masqué. Epi m ta fin dezaktive l, epi m retounen nan mes fichiers sou telefòn mwen an, ou pa wè folder sa ankò. Itilize metòd sa pou kapab pi byen kache foto avèk videyo sou telefòn ou an. Abòne pou plis.